De rapò sòti aprè asasina Jovenel Moïse. Premye rapò a sòti nan mwa out 2021 aprè lapolis jidisyè, DCPJ, te remèt premye rapò pasyèl li a komisè gouvènman an. Nou te analize rapò sa a e avèk lòt enfòmasyon ke nou te gen fè, nou te fè yon rapò. E dezyèm rapò a se 6 mwa aprè asasina a ki sòti jedi pase, jou 6 janvye 2022 a, pou nou montre ke 6 mwa aprè, lapolis jidisyè pa kontinye apwofondi ankèt la, e paske se yon rapò, yon ankèt, yon rapò pasyèl yo te remèt, e pa gen enstriksyon o nivo kabinè denstriksyon, e jij la avèk grefye se asele l ap asele moun, moun ki gen manda kont yo, y ap mande yo lajan, e moun yo envite nan kabinè denstriksyon se kòb yo peye pou anpil ladan yo pou yo kapab tande yo. E m pa di tout, men genyen ladan yo. Donk, nan sans sa, nou wè, avan asasina Jovenel, gen yon seri de enstitisyon ki te konekte avèk lapolis jidisyè, baz done enstitisyon sa yo. Se OAVCT, Imigrasyon, DGI avèk ONI. Yo dekonekte yo avan asasina, apre asasina yo pa janm rekonekte yo, e jiska jounen jodi a yo pa janm rekonekte yo. E nou wè tou, e genyen 5 moun ki planifye, kòdone, egzekite krim nan. E, alò, kòdone pou egzekite krim nan, se Joseph Badio, John Joel Joseph, Dimitri Herard, e Civil Laguel avèk Dragon. Malerezman, tout moun konnen, le 17 novanm 2021, Dragon mouri nan kondisyon, jiskaprezan, nou pa konnen. Misye, yo di l te fè kovid anndan prizon an. E lè l rive lopital, se menm jou l rive lopital la, yon ti tan aprè, li mouri, kote ke oksijèn li te bese, li te pi ba pase 60, e yo pa t mennen l lopital a tan. Donk, se yon eleman kle nan dosye a. E kisa nou fè, nou menm rnddh? 6 mwa aprè, nou analize, nou jwenn direktè jeneral, ansyen direktè jeneral lapolis la, Léon Charles, li t ap fè obstriksyon avèk ankèt la. Li t ap kontwole ankèt la. E kote ke li pa t pran okenn dispozisyon pou, e li pa t fè okenn demach, pran okenn dispozisyon pou lapolis jidisyè te rekonekte avèk enstitisyon sa yo pou te fasilite ankèt la. E nou wè tou, se sou lidèchip li aprè anketè DCPJ yo fin remèt premye rapò pasyèl li yo, enben, enspektè jeneral ki te la nan epòk la, le premye oktòb 2021, yo kòmanse konvoke polisye ki te sou ankèt la nan enspeksyon jeneral, se te pou entimide yo, pou mete yo nan prizon. E tou, lòt jou la, nan mwa desanm, lè jij la envite Léon Charles nan kabinè denstriksyon, Léon Charles ale avèk 53 polisye, e te gen de twa polisye administratif, aprè sa tout lòt yo se de polisye nan inite espesyalize. Li debake avèk 7 machin. Poukisa? Èske gen yon bagay ke l gen pou l kache? Èske l gen pou l t ap entimide jij la? Epi tou, gen John Joel Joseph, nan mwa jiyè 2021, DCPJ te idantifye li, li te nan yon kay nan Lilavwa. Aprè l te sot Site Solèy, aprè sa l t al Lilavwa, l al kache. E se Léon Charles, lè DCPJ ta pral mennen ankèt, yon operasyon nan kay la pou pran misye nan aswè, e Léon Charles enfòme misye e li fè DCPJ al fè, ale nan kay la nan lajounen pou aswè, pou yo pa jwenn li, pou yo pa arete l. Donk li t ap pwoteje l. E nou jwenn, Léon Charles te pale avèk Badio, li te pale avèk Vincent e lòt entèprèt ki konsène Solage. Bon, se yo te pale, yo te kominike. Pale nan telefòn oubyen? Wi, nan telefòn. Aprè asasina a. Ant Vincent avèk Solage, yo pale 12 fwa. E lè lapolis lè lapolis fin egzekite 2 Kolonbyen nan Mòn Kalvè, lè yo arete lòt Kolonbyen avèk Vincent e Solage, yo mennen yo bò AVCT a, touprè komisarya Petyonvil la, Léon Charles rantre nan biwo komisè polis la, li pase plis, li fè plis pase inèdtan avèk Vincent e Solage y ap pale. M pa konn kisa y ap diskite, men se yo k konnen. Men si te gen enstriksyon ki t ap mennen, enben, yo ta pral, li ta kapab di poukisa. Malerezman, pa gen enstriksyon e pa gen ankèt. Mentnan, sa ki fè nou rejwi o nivo rnddh, se paske jodi a fè egzakteman 9 jou kote ke lajistis amerikèn sezi dosye a e yo mennen Palacios Ozetazini, e yo tande l e Palacios pale. Palacios tèlman pale yo rele l Paladò. E li tèlman pale. E ou genyen tou Jaar, Rodolphe Jaar, ki se youn nan moun ki finanse krim nan. Misye, le 11 desanm 2021, li fè yon entèvyou avèk New York Times. M vle nou konnen entèvyou New York Times la, e pa pandan Jaar an Repiblik Dominikèn li fè l. Li te fè l ann Ayiti, le 11 desanm. E Jaar, se nan kòmansman janvye a la, semèn pase a, l ale an Repiblik Dominikèn, epi yo arete l. Li te jwenn pwoteksyon otorite yo. Donk, l ap kolabore avèk FBI. Donk, jan nou wè ankèt ap pyetine ann Ayiti, kote ke Ariel, nan mwa d'oktòb 2021, 4 mwa apre asasina, li rankontre avèk Badio 2 fwa nan nwit e nan yon kay. E Badio, yo gen pou yo arete Badio. Yo gen pou yo pran John Joel Joseph. Si otorite isit ann Ayiti k ap pwoteje moun ki enplike nan krim nan, si yo pa gentan asasinen yo. Mesye sa yo poko kite peyi a? E alò, John Joel Joseph kite peyi a, men Badio toujou ann Ayiti, sou pwoteksyon laprimati. E Jaar, li menm, li fè entèvyou sa a depi le 11 desanm, e nou wè se yon mwa aprè entèvyou a, yo vin fè yon atik sou sa. Bon, petèt li te fè yon aranjman avèk New York Times pou l te di pou yo ba l yon ti tan, men Jaar pa t vle yo pran prizon ann Ayiti, li te vle kolabore avèk e li te vle kolabore sou dosye sa a, e ou wè yo pran nan Repiblik Dominikèn, l ap kolabore avèk FBI. Nou di nan rnddh, nou konvenki, moun ki peye pou krim nan e ke o nivo, nan pli wo nivo e nan gouvènman sa ki la a, yo pa vle dcpj al e chèche konnen kiyès ki peye pou krim nan, paske FBI ba yo enfòmasyon, bay dcpj enfòmasyon sou tranzaksyon ki fèt nan 2 bank. Sa, y ap jwenn e parenn krim nan, y ap jwenn papa, manman, parenn, marenn. Sa vle di ke moun ki peye pou krim nan. Mwen wè gen moun gen ki gen tandans kòmsi. Paske si gen moun pou yo site, se dcpj ki pou bay yo. Pa egzanp, sa nou menm nan rnddh, nou li ankèt dcpj, nou li rapò dcpj, nou li pwosè vèbal odisyon jij depè te fè nan premye vag, premye moun ke yo te arete yo, e se sou sa nou entèveni. Donk, nou pa kapab kal site moun e ke nou pa gen enfòmasyon sou yo. Donk, lè pa egzanp, moun ap di w, Léon Charles pa t pale avèk Badio. Kouman l fè pa t pale avèk Badio? Bon, gen yon jounalis ann isit ki di, mwen menm Pierre Espérance, m te rele Léon Charles jou krim nan pandan 7 fwa, l pa t reponn. Men se mansonj. Nèg la, li direktè jeneral lapolis, yo asasinen Jovenel, m rele l, m rele l 2 fwa jou a, l pale avè m pandan tou 2 fwa yo. Aprè sa, li woule mwen, l kabre mwen pandan 9 jou, m pa t janm ka pale avèk li. Finalman, m voye yon mesaj ba li, m di, sa k ap pase? Èske gen yon bagay n ap kache? Epi aprè sa, nou reyini. Se nòmal. Gen yon koze tou, yo di w te pale avèk Sanon tou. M pa, wi, m ap pale avèk nou. E, alò, moun yo moutre ki pale avèk Sanon, pa sanble avè m, m pi bo gason pase moun nan, epi m pi jèn. Donk, yo moutre yon moun ki te nan yon rankont avèk Sanon, men lè w wè mwen, m pi bo gason ke moun nan, epi m pi jèn. Ou konprann? Donk, se pou yo bay yon lòt moun. Sa pou yo fè, se pou yo pran vrè foto mwen, pou yo moutre ke m te ka pale avèk Sanon. E m ap di w, ou wè, rnddh, n ap batay pou sosyete a chita sou yon eta de dwa. Menm jan ou wè n ap denonse tout krim ki te fèt sou Jovenel Moïse yo, Diego Charles, Marie Antoinette Duclaire, e Monferrier Dorval, 13 masak ke nou dokimante nan katye defavorize yo, nou vle tou jistis pou Jovenel Moïse. Se deriv ke nou t ap denonse sou Jovenel Moïse, men nou pa t janm mande pou yo te asasinen n. Li klè ke ekip ki sou pouvwa sa la a, yo gon bagay ke y ap kache nan asasina a. Poukisa k fè yo pa fasilite ankèt la nan pèmèt ke dcpj rekonekte avèk enstitisyon sa yo pou yo kontinye ankèt la? Poukisa yo bay jij la lòd, yo menm bay li, paske jij la nan men li, yo, e pou jij la pa bay dcpj yon komisyon wogatwa? Poukisa 4 mwa apre asasina Jovenel Moïse, ke Ariel al rankontre avèk Badio, 2 rankont, 2 fwa l al lakay li? Poukisa? E pa mwen ki di l non, se New York Times. E enfòmasyon an sòti nan vant moun yo, andedan moun yo. Andedan moun yo. Donk, se kòmsa. Paske, lè otorite, mwen menm la, m ka sòti la, m pran ti machin mwen, m al nenpòt kote, men lè otorite, ou konnen otorite isi, yo toujou panse an afè, yo tou, fò yo gen moun avèk yo. Enben, moun avèk ou yo, y ap pale. Apa Jovenel te nan yon kay, li te gen 23 polisye ki konpoze de 3 inite nan lapolis la ki te la, yo te nan kay la, yo pa ba l sekirite, e yo kite yo tiye l. Anben, se menm jan tou, ou kapab gen moun ki avèk ou, ki la, ki pwòch ou, ki otorite bò kote w, k ap denonse w.